Jodi a, m vin pote yon ti rektifikasyon pou nou sou zafè lè n al lakay moun yo di nou fè kòm chez toi. Lè yo di nou fè kòm chez toi, se yon alèt yo ba nou pou nou konnen ke nou pa lakay nou. Gen yon konpòtman ke nou dwe genyen lè nou pa lakay nou. Tankou gen moun lè yo di yo fè kòm chez toi, yo alèz. Yo chita sou kanape moun nan, yo leve de pye yo met anlè, yo ouvè. Non, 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 non. Fè kòm chez toi se yon alèt pou pa ouvè de pye w oubyen pou pa leve pye w met anlè lè yo ba w chèz pou chita. Gen moun, lè y al lakay moun, se kòmsi m te ka di w, yo gen yon bagay sou yo, yon bagay k ap di yo manyen, manyen, manyen. Moun nan tonbe manyen tout sa l jwenn. Mezanmi, lè n al lakay moun, se chita. Chita kote yo mete nou an. Pa mache manyen dènye se sa moun nan gen. E, gen de moun, kote w wè l ap manyen an, li p ap soti vid. Fò l al avèk yon bagay kanmenm. Lè nou rive mezanmi, si nou jwenn moun nan gen ti bagay li la, si nou wè l achte li met lakay li, se paske l renmen l. Ou menm ou sèlman parèt, ou tonbe miyonnen l, ou manyen l, ou manyen l, ou karese l, ou karese l jiskaske odas pran w, ou di fè m kado sa non mezanmi gad kòman m renmen l. Sans sa pa gen okenn sans. Pa mache manyen lè nou al lakay moun, ok. Tout sa nou wè nou te gentan vle genyen l. Si nou wè moun nan achte bagay la li met lakay li se paske li menm li renmen l ki fè l achte l. Men nou rive nou manyen, nou manyen, yo mete nou nan salon, nou pa p ret nan salon, nou gentan tonbe nan chanm. Nou tout sou kwafez moun nan, moun nan achte ti pafen l byen santi bon, nou te gentan renmen pafen an pase moun nan fè moun nan fè nou kado pafen an. Men sa fò nou kite bagay lè w wè n al lakay moun, nou p ap soti men vid la, nou tankou se timoun ki gen vè, nou p ap chita yon plas. Si se yon movèz espri k sou nou ki fè nou konsa, ki mete leman sa nan men nou depi nou rive kay moun, nou p ap chita, fò nou tonbe manyen tout sa nou jwenn nan, al jwenn pastè Mackenson retire l pou nou.